M pap tande ni ou menm ni papa w. Ou konn sa n ap fè? On sèl bagay m ap fè pou nou, m pap ret anndan kay la. Oubyen n al anfè l ou al anfè l yon lòt kay ban mwen, oubyen m pa konnen. Oubyen timoun sa sot anndan kay la. Pitit gason m, misyon sa a anile lontan. Ou konnen, misyon sa a, se pa mwen menm ki fè l, se dyab la ki pran tout angajman l. Ebyen, Anperè Chanbo, m ap fin ba w kòb la. M ap achte on bèf ba ou pou 100K koule. Twòp pale. Se yon sèl bagay m ka fè pou ou. Se sof Malbati m ka rele pou ou. Malbati! Men papa, kiyès ki Malbati a? Se yon bèf wi m di m ap ba w. Sa lè w pral konnen. Men papa, m ka ba w yon mouton tou. W ap jwenn kabrit, san ap, bèf, dyab la ap jwenn san pou l bwè, papa. Se san wi k ap koule. Anmwey! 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 Ouh Bondye! Èske sa Anperè Ochanbo di a se verite mesye? Èske m ap pèdi sèl grenn pitit mwen an vre papa? Manman l pati li poko rantre. Fini sa m pral fè avèk fi sa a Jezi? M pa gen de non. Oh oh Kiyès k ap pale konsa la? Ban m al gade mwen. Men lajan nan men m. Pou dabò. Ochanbo di l pa bezwen. Mesye wi. Nou ka fout fè bri nan tèt mwen nan raje an konsa. Mwen poko ap chante yon ti chante m tande yon gwo bri k ap fèt la. Sa k genyen menm? Sa k fout genyen menm? Kyèt mesye. Ebyen se konplo Ochanbo jodi a pou l fin avè m? Kòman konplo Ochanbo an? M ap fout pale avè w w ap di m Ochanbo. Non. Men talè a, m pral kay Ochanbo pou m pot lajan ba Ochanbo. M rankontre ansanm avè l. M ap pale ansanm avè l. Li rele zonbi pou vin fin ansanm avè m. Kòmsi ou vle di m ou vin kanpe sou chemen m? Mwen menm pa pale m de moun sa ankò tande, men sat fòs mwen tande. Pa pale m de Ochanbo mwen, men sat fòs mwen, mouchwa, mouchwa sa w ap gade la. E li k fòs mwen kounya mwen. Pa pale m de nèg sa ankò. Ebyen, ou pa avèk Ochanbo ankò? Sa t rele Ochanbo an menm? M kwè m di w pa fout lonmen non vye nèg sa la. Ou deja ap voye kaka nan misyon an deja? Hein? Pou dat pou dat wap travay avèm m konnen w toujou ranpli bon misyon. Kounya la kot ti sa w pa ka rezoud la la? Ah papa, misyon an pa fin nòmal non. Misyon an twò gwo pou mwen pou m akonpli pou kont mwen wi. Fò ta voye yon lòt zonbi ansanm avè m wi. Paske ti gason an gen yon bagay ki entèpele ansanm avè l wi. Li pa pou kont li. Men sèlman, fò ta voye yon lòt zonbi ansanm avè m pou m ka toujou frape ti gason an. Men sèlman, Badjigon lan, fòk ou frape l tou wi, paske l anvi trèt ou. Sa w ap di konsa Malbati? Se parese ou vin parese. W ap mande yon lòt akonpanyon an. Depi tan ou te konn travay ansanm avèk lòt akonpanyon? Ebyen men kisa k pase? M chonje tout dènyeman m te rankontre ansanm avè w, ou te di m konsa si m pa t gen yon dizon avèk Ochanmbo pou m t al lakay li, sèke malgre ou pa t di m konsa pitit mwen an te nan men l, men ou te fè m santi ke Pitit la se nan men l li te ye. Talè, talè, talè. M panse w regle tout bagay Ochanbo deja wi. Mwen menm non nèg sa m pa santi m ta tande l nan zòrèy mwen menm pou blag. Mwen menm e mouchwa jòn sa ki fòs mwen. Mouchwa sa menm. Sa w ap gade an la. Bon, Kouvèti, ou te kòmanse ban m yon ti pwent nan pawòl la. M te pot lajan bay Wochanmbo pou m te ka jwenn pitit la. Misye di m se san pou l koule, dyab la di l. E l gen pou l fete. Di m non. Kisa pou m fè pou m jwenn pitit la? Ban m yon ti verite non. Pa pou kont ou te konn travay? Men papa, misyon sa twò di pou mwen akonpli pou kont mwen. Fò w voye yon lòt zonbi ansanm avè m. Ou pa bezwen enkyete w. Ou wè pou kouvèti a li menm, m ap pran misye, m ap jije ansanm avè l. E de dènye travay m pral fè la, e sou misye m pral travay. Men afè ti pou ti misyon sa a w ap di m pou m ba w lòt akonpanyon an, m poko fin kwè sa. M ap revoye w ankò, sa w jwenn w ap kase kou l. Anben oke papa. Wè, lè m ba w misyon, m pa janm mande yon lòt akonpanyon ankò tande. Gade, ou mèt ale wi, m ap jere sa. M gen pou m entèpele w. Ou vin mande m akonpanyon. Pa pou lajan m t achte w. Ap vin mande m akonpanyon. Kòman akonpanyon an? E kouvèti? M ap jije a misye, m gon travay pou m al, m pral fout misye yon tap. Haa! Ou touche yon gwo pwen wi gason m. Pou m byen di w, pitit lan pa lan men Wochanmbo, ni l pa lan men m tou. Si l te lan men m ou t ap gentan jwenn li deja gason m. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non gason m. Pitit lan pa mouri non. Men w ap difisil pou jwenn li. Ebyen kouvèti. Silvouplè kouvèti. Ou pa vin banm pawòl la klè non. Ou pa banm verite a byen non. Fò m fè misye sispann. E kòmsi m pran misye depi piti e misye ap takinen m de no jou toujou. Misye enpeche misyon m fonksyone. E mwen menm m pap mouri pou li non. M ap pran misye anvan. Men ou pa di m ki kote l ye non m ta al chache l. Di m non silvouplè. Di m non, m ap met ajenou. M ap met ajenou pou di m, di m non. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Èske se tout fanm ki konsa mesye? Pou plan m te gen avèk manzè, nou te nan yon ti chanm kay, kote m t ap mal pase. Kounya pou jan m wè manzè te chwazi soufri avè m, li te kòmanse avè m byen. M chwazi ale m al kay dyab. M al fè sakrifis pou m te kapab rive gen kòb pou m ka viv a manzè. E manzè pa t janm montre m sa si l te gen nan plan l menm. Kounya la se sa pou manzè remèt mwen? Tout jan w chache pou konprann fanm pa ka konprann fanm menm. Se te plan sa manzè te genyen, vin l al dèyè sè l Sendomeng, sè l vin vini, epi manzè vini, li mawon avèk tout sè l la, yo te gen plan pou yo te pran kòb mwen. Kòm yo pa konn kote m soti avèk kòb la, men dyab la ap manje yo tou. Dyab la ap manje yo. Dyab la ap manje yo tou wi. Dyab la ap manje yo. Ou ka chita wi men. Patwon, genlè fanm nan e sove l sove la. Jan m wè w ap pale a la. Pase m wè w enkyete anpil wi menn. Sa pase? Monchè Gabizo, fanm nan gen yon semèn frè m pa janm gen kontwòl li, m pa janm tande l. Kisa m vin resevwa sou telefòn mwen, se mesaj kote y ap di m konsa li Sendomeng, yo wè l Sendomeng avèk tout sè l la. Misyon yo se pou yo te vin pran kòb mwen an, kòb m gen la, kòb m redi travay la, kòb m redi fè a, e misyon yo pou yo te vin pran, yo pa konn kòman pou yo, yo pa konn kòman m te fè kòb la. Yo vini, yo gen plan yo, yo konnen m gen lajan, a vle di li antre sè l la. E konsa papa, ki fè m vin ap pale konsa menm. Kòm mwen menm bòs sa, mwen menm e travay m ap travay m pa ka di anyen nan sa. Pase e pòs mwen m ap jere byen. Nan ka sa, sa w ap fè menm bòs sa? Manzè ale la, sa pa enkyete m menm. Manzè mèt ale. E m pap ba w manti, manzè pa ka retounen la. Manzè pa ka met pye la menm ankò. Manzè mèt ale. E manzè prale, dyab la ap manje manzè. Manzè, manzè ap fè kòb mwen vin plis ogmante. Kounya la mwen m pral poze m pou m kapab jwi, jwi lajan m, pou m jwi ti blòdè m menm. Ben bòs sa defèt la wi pou tann. E sa l vle. Bon, si w te ka manje l pi byen toujou li t ap pi bon. Si w te ka manje l a kouto menm, li t ap pi bon pou ou. Ee, kouvèti! Ki moun fout sa? Kouvèti! Ah gason m, m pa vin pou m fè w konn kiyès non. Han! Sof ke m wè w pa la pou fè mal. M ap tande w wi. Se sa k fè m la a jodi a. Mouchwa sa k nan men w lan pitit mwen pa itilize l kenpòt jan tande. Gen anpil danje ladan l. Kòman m bay dwa sou gen mouchwa a kòman nenpòt kijan an? M vle w konsève mouchwa sa a. E pa fout pou mwen li! Konsève l pou pa fè mal avè l pitit gason m paske depi w itilize l kenpòt jan, l ap rann ou fè mal avè l. Konsève l oke! Enben m pral fout pran ti mouchwa sa pa pou mwen. Enben l pa pou mwen, m pral fout moutre w. Woo! Shit man! Se kiyès ou vle ye? Kijan m ka ede w? Yon pwofè Steve m bezwen silvouplè. Patwon, fè l antre? Fè l antre non. Patwon di w mèt antre. Fèk talè m fèk chita la wi. Pou m ap fè yon ti kabichon yon vwa vin pale avè m lan dòmi pou l di m mouchwa sa pa souke l nenpòt kijan. Lè m souke mouchwa a, m wè l limen, m wè l limen dife lan men m. Aah! Mouchwa sa gen yon pil bagay ladan l tande. Sa k genyen w menm? Sa k genyen w menm avè w m ap pale, m wè w retounen lakay mwen ankò. M te gen randevou avè w jodi a? M pap itilize l nenpòt kijan. Humm. Mouchwa sa, e pa pou m fè mal. M ap konsève mouchwa sa, m pap souke l nenpòt kijan. Humm. Si m wè l ka limen dife lan menm lan dòmi sa. Humm. M pap itilize l nenpòt kijan. Humm. Ban m kase mouchwa. Mon konpè. Mon konpè kisa? Jodi a lè w mande m kisa m genyen ankò devan pòt ou. Men pa bliye, wè lavi sa a se labib li ye. Li gen anpil liv ladan l. E gen yon liv yo rele Apokalips, ou pa janm fin konprann, ou pa janm ka fin konnen l. Ebyen frè m, jodi a la, valiz la w te ban m nan, kòm m pa t janm gen dezipe l, m pa konn sa k te anndan l. Wi, ou te di m konsa m te gen la, ou te ban m lajan pou m te pot bay dyab la. Ebyen jodi a frè m, dyab la di m li pa bezwen lajan, se san l bezwen pou l bwè. Mouchwa sa fò m konsève l. Mwen m pa fout vin pou gè. E lapè m fout vin mete. Mwen menm m pa bezwen lajan pou m sèvi. Konpè, men lajan m pote ba ou. Ki kaka sa? M fin ba w lajan, ou pote lajan tounen ban mwen. Sa vle di sa k fèt la w ap defèt li? M te gentan ba w lajan, m te gentan di w konsa m fin ba w lajan, m ba ou l pou w pote bay dyab la. Depi w wè ou fin avèk bagay sa, m lave men m siye, m pa nan bagay radòt afè bagay ou a. M tande w pèdi timoun, ou pèdi timoun, sa e nan ou menm. M gentan ba w lajan. E kondisyon lajan m te gen ansanm avè w. Ochanbo! Ou gen bagay nan men w, an nou de! Al rive bò jaden yo la. Kòman fè ou vin la? Se paske ou te konn pòt lakay mwen ki fè ou te ka vin la. Men konsa menm ou wè ou ka pale ansanm avè m? Men pa bliye, tout lè ou te anba ou t ap soufri, ou te nan kalamite yo, se te mwen menm ki te la pou ou, se te madanm mwen an premye ki te la pou ou. Wi jodi a m pèdi pitit mwen. Dyab la di m konsa. Li pa bezwen lajan, se san l bezwen. Dyab la di l pa bezwen lajan, e san l bezwen. Ou pa ka bay tèt ou?